Frè m ak sè m yo, mwen salye nou tout lan non Jezi. Se emisyon paw la ki rantre lakay ou, Nouri Nanm pou Kris. Pa bliye ou sou chanèl paw la, Pwojè Mak. Mwen salye chak grenn moun ki abitye gade emisyon sa. Mwen salye Frè Jude ki toujou ap fè tout aranjman e m salye kameramann nou yo ki se Frè Franche epi Frè Exantis. Mwen salye legliz Batis ki gen an tèt li Pastè Nixon Orelus. Mwen salye chak grenn moun ki ap gade emisyon sa. Mwen salye w Pastè Das. Mwen salye ou menm tou Sè Hermide, mwen salye chak grenn moun k ap gade nou, k ap voye kòmantè pou nou, nou di w mèsi e paske ou like epi w ap gade videyo yo, mwen salye madanm mwen ki an Ayiti, mwen salye Sterlande Das k ap fè jalou ki di ke papa l pa salye l, e mwen salye Sè Mamoun, mwen salye e frè Wisly Udil avèk tout madanm li, mwen salye e frè Justin Gasonvil, mwen salye frè Tiyen e frè Mak, mwen salye e frè Morin avèk sè Gertha e tout moun kap gade e emisyon sa mwen salye nou nan non Jezi. Mwen salye la fami Valmera Enos, mwen salye la fami Obtenu, mwen salye la fami Noël. N ap pran yon kout poz, n ap retounen pou nou kapab rantre nan sijè nou. Misyon Nouri Nanm pou Kris se yon kesyon libere, sove nanm e mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Nou retounen pou nou kapab rantre nan sijè nou jodi a. Nou genyen kòm sijè, Ou menm, aprè gwosè mirak sa a Jezi fè nan lavi ou, ki moun ou di Jezi ye? M pa konnen ki mirak Jezi fè nan lavi ou, men jodi a avèk Pastè Das, li pral pale nou enpe de yon pèsonaj, Pastè Das, à vous. Nou remèsye nou tout k ap koute emisyon Nouri Nanm e sa fè plèzi paske nou ap nouri dans le Seigneur. E sijè ke nou genyen pou jodi a se e ou menm aprè gwosè mirak sa a Kris fè pou ou a ki moun ou di Jezi ye? E souvant fwa ke nou menm nou kapab wè ke e Kris fè anpil bagay pou nou nan lavi sa a. E ou pa konsidere ke gen moun ki sòti ki pa rantre, gen moun ki aksidante, yo pa gen men, yo pa gen pye, gen moun ki malad gravman, ki pa janm leve, ki fèt tou kokobe, gen moun ki fèt tou soud, gen moun ki fèt tou avèg. Men ou menm, nan pwoblèm ke ou ye a, nan sitiyasyon ke ye a, Bondye toujou mete yon souri sou lèv ou, li toujou mete souri nan vizaj ou. Aprè gwosè mirak sa, aprè gwo epanye Kris epanye w fas a lamò, fas a aksidan, fas a gwo maladi, ki moun w ap di Jezi ye? Ki moun w ap di l ye? E se sijè sa a nou pral debat pou ou jodi a, pou ke ou menm ou kapab konnen, ou menm nan sitiyasyon sa a, lè w fin sove, ki moun Jezi ye pou ou. Ok Pastè Das, se vrèman yon bèl sijè, ou konnen chak moun, Jezi reprezante yon bagay nan lavi yo. Mwen menm Jezi se tout pou mwen, se tout sa m gen bezwen, se lavi m, se li ki fòs mwen, se tout, tout, tout bagay pou mwen. Gen moun, Petèt nan yon sitiyasyon yo retwouve l, yo wè Jezi Kris se sèl li menm ki te ka retire l nan tou sa. Gen moun ki rekonèt Jezi, sa Jezi ye nan lavi yo, petèt se lè yo tonbe nan yon pwoblèm. Yo wè kote yo ye a Jezi pran yo mete l deyò, yo di, waw, Jezi sa se mèt mwen, se sovè m. Gen moun lè bagay la bon yo pa konnen sa Jezi ye pou yo. Se lè yo nan pwoblèm. E gen moun tou, Se lè bagay la bon pou yo, yo konnen kisa Jezi ye nan lavi yo. Men jodi a nou ap aprann ke kisa Jezi ye pou nou, lè Jezi fin sove nou, li ba nou lavi etènèl, lè li ouvri de pòt ke nou pat menm espere nan lavi nou, kiyès Jezi ye pou nou nan lavi nou. E Pastè Das, gen moun, li se. sovè yo e mèt yo. E te gen yon moun ki te di Jezi, lè Jezi te poze l kesyon, ou menm kiyès ou, kòmsi lè w tande pale de mwen, lè w tande mwen fè bwate mache, m fè avèg wè, e mwen kraze sèkèy, mwen anvwaye antèman, ou menm kiyès ou di m ye? E pastè Das pral di kiyès moun sa a ki te reponn Jezi, kiyès Jezi ye? Pastè Das, pale nou en pti peu. Pral pale sou yon pèsonaj ke nou tout nou konnen, nou abitye tande li, se sou apot Pyè, se sou li nou pral pale la a, ke se yon disip kote Bondye te pran li e trè lwen, e se yon disip Bondye te pran li pandan ke li menm li t ap peche pwason. Sa vle di ke e Pyè li menm li pa te genyen yon konesans ki te ase elve pami lè disip yo. E Pyè te toujou rete o pye di Mèt. E sa fè ke malgre e edikasyon Pyè pa te trè elve, pa te nan yon nivo ki te ekstraòdinè, men Bondye te jwenn li selon kè li. E Bondye te fè li anpil konfyans. E li te rete vrèman kòm yon disip ki te vrèman ki t ap travay pou Bondye. Apot Pyè se yon moun ki te obeyisan anpil, e tout kote Bondye, Jezikri prale li la, li la, e li p ap ekate Kris la. Li p ap ekate l. Li toujou la. Li trè enfliyan. E li toujou ap pale tou. Se yon moun ki toujou ap pale. Poukisa l ap pale? Li bezwen konnen plis bagay. Men lefètke e nivo entèlektyèl li pa te si elve pase sa, fò l toujou ap pale pou yo ap drese li, pou y ap di l men sa l di, men sa l ki pa bon. Ou menm tou, gen anpil fwa tou lè ou poko gen yon ase de konesans nan Kris la, ou toujou ap pale, ou toujou ap bagay, men fò gen moun pou ap ede w, pou di w men sa Kris la ye, men sa Bondye a ye, men kisa l ka fè, men ki bagay ke si w rete nan Bondye, Bondye ka fè l. Se poukwa pa ke aprè ke Jezikri te fin anseye pèp la, e ou pral wè ke nan ansèyman sa a Kris te fè pou pèp la, yo te vin twouve yo grangou. Paske, lè Kris ap anseye, yo pran pil tan. Sa te fè yo 3 jou kote Kris te mete yo chita, yo t ap anseye, li t ap montre yo enpòtans je moun sa a Bondye voye pou yo, moun sa a ki prale nan lachè a. E pandan ke li t ap fè sa, e Kris pral fè dè mirak. Moun yo vin grangou, yo pa t jwenn manje pou yo manje. Epi, Kris, Bondye, Kris la di konsa ke li ta bon pou ke nou voye moun, nou bay moun sa yo manje avan y ale pou feblès pa pran yo. Ok, nou t ap pale ou de Apôtre Pierre, nou te di w Apôtre Pierre se yon moun ki te renmen poze kesyon. Apôtre Pierre se yon moun ki t ap swiv Jezi e li te prè pou l poze kesyon, li te prè pou konnen tout bagay ki depan de la parole de Dieu. Men kounye la pastè Das pral moutre w ke antanke imen, Apôtre Pierre te gen ti feblès pa l tou. Li pral moutre w antanke imen, nou menm tou nou ka gen ti moute desann nou. Men depi w ke w lan Jezikri, malgre ti feblès yo, Jezikri ap ede w pou kapab drese w. Pastè Das, èske ou ka pale nou enpe de feblès Apôtre Pierre? E apôtre Pierre, malgre ke potansyalite ke li te genyen, malgre kwayans li, li te pèmèt ke genyen ti feblès. Se poukwa ke nou vle ke a chak kretyen k ap gade nou la, pa gen moun ki pa gen feblès. Kèlkeswa tit ou te mèt wè ke bishop, bishop la gon feblès. Kòm yo di bishop, men Bondye pa gen bishop. Moun ki bishop la, li sèlman anlè ou poko ka wè l. Apre sa ke tout moun ou wè k ap viv sou latè gon feblès. Li ka tonbe. E ou pral wè ke sa sitèlman vrè e apòt la pral tonbe 3 fwa. Li pral tonbe 3 fwa. E si w gade ansanm avèk mwen nan Jan chapit 18 e vèsè 25 a 27, ou pral wè ke Pyè tonbe pou yon dezyèm fwa e li trayi Jezi. Wè, li trayi Jezi. Ou pral wè ke, men lefèt ke Kris la, li menm li te deja konnen ke Pyè pral fè sa, e li di Pyè sa, li di Pyè konsa, gade non, ou wè w ap pran pòz ke ou renmen m, ou pral trayi m. Ou pral trayi m twa fwa avan kò chante, w ap di twa fwa ou pa menm rekonèt mwen. Vwala. E ou pral wè ke egzakteman ke nan Jan chapit 18 vèsè 25 a rive nan vèsè 27, ou pral wè ke Pyè egzakteman li t ap swiv Jezi vre, li nan wout la vre. E pa gen yon pakou ke Jezi Kri fè, Pyè pa dèyè do l pou yo wè kisa l ap fè e kisa y ap fè ak Jezi. Paske li di Mèt la, li ta renmen kote l ye pou l la. Epi ou pral wè ke vin rive nan yon sitiyasyon, nan yon bagay ke Pyè pa ka kenbe. E nou chak ki la, nou fèb. E tankou chante a te di, lè n santi n fèb, nou pa kapab, kilès flo n ape pase. Sa vle di ke nou chak ki la, nou fèb. Men ke, pa rete nan feblès la. E lè w fin tonbe, fè tout efò pou leve. Si w rete atè a, poze w nan ti gòdèt. Menm si w tonbe, bat pou leve. Epi, mesye yo di Pyè, premye moun ki rankontre avèk Pyè, dam lan, dam lan di Pyè, m te wè w avèk Kris la, wi. Pyè di, mwen? Non, m pa rekonèt nonm sa. Dezyèm moun ki rankontre Pyè, pandan Pyè, nèg yo ap chofe dife, Pyè frèt, Mal manti wi Pyè ap swiv pou l wè kote yap fè avèk Jezi epi li pran pòz lap chofe dife epi mesye yo di ou te la wi ou sanble ake yon moun ke ou te nan disip yo Pyè di mwen menm a mesye nou fè erè e se pa de moun non lè ou tande ke yo nan sitiyasyon oubyen ke yo gon bagay a yo yap regle, yo bliye si yo levanjil. E gen de kote yo twouve yo, yo ye, ou di a, m te wè moun sa legliz, li di mwen, e pa mwen ou te wè legliz la monchè, ou te wè yon lòt moun, men se pa mwen. Wè, sa vle di ke moun sa li fèb, li tonbe, li tonbe. M vle ke yo konprann sa. E twazyèm bagay ke Pyè pral fè ankò, kote ke mesye yo di Pyè, asireman. E lè yo di asireman, pou di ke nèg yo di ke monchè pa gen lòt menm ou ta ke Jezi, ou te la. E Pyè di, mesye, M ap di nou tout byen, jwèt se jwèt kòk la janm pa ladan. A li di ke mesye bagay l ap di la a, se pa vre. M ta ke Jezi, m te rekonèt nèg sa. Men malgre sa ke Kris pral fonde legliz la sou Pyè. E pou ki rezon? 1, se paske si Pyè ta kanpe tèt pou tèt avèk Jezi, li t ap sanble ke Pyè te kapab omnisyan. Si Pyè te dakò ke pa t gen ti feblès sa a, Pyè t ap yon dye. Se paske menm pou se sèl Jezikri ki pote fado a ki fè ke okenn disip pa ka kanpe. Men se pa paske yo pa te renmen Jezi, se pa paske yo pa kwè nan Jezi. Anpil fwa ke nou ka tonbe, se pa paske nou pa kwè nan Bondye. Nou renmen Bondye, men nou ka tonbe. Men m priye w gras. Menm lè w tonbe, leve. Pran kouraj. Malgre Pyè te tonbe, Pyè leve, li di, Senyè, pitye pou lavi m, paske ou se Bondye. Ou ka tonbe, bat pou leve. Pyè pral di, Ou se Kris la, Pitit Bondye vivan an. E imedyatman ke Pyè fin di sa, Jezi gade Pyè, li di Pyè konsa, Pawòl sa w di la a, li pa sòti de ou, li sòti de Papa a. E se sou pawòl sa w di la a m ap bati legliz mwen. Ata menm pò, menm ata menm lanmò p ap genyen dwa sou legliz la. E nou ka wè ke Bondye li tèlman omnisyan ke poukisa se sou apot Pyè li bati legliz la? E paske te gen òm ki te pi fòme, ki te la, te gen òm ki te gen plis konesans, te genyen dèzòm ki te etidye plis ke Pyè. E poukisa se sou Pyè ke legliz la fonde? Se paske Pyè, tou senpleman, se te yon nèg ki obeyisan. Se paske Pyè, tou senpleman, li te yon òm ke Bondye te aji nan li byen. Petèt ou menm, jodi a, Ou menm ki poko gen Kris, oubyen ki deja gen Kris, èske ou se yon moun ki obeyisan? Èske Bondye ka konte sou ou menm jan l te konte sou Pyè? Èske Bondye ka fè ou konfyans menm jan ke li te fè Pyè konfyans? E jodi a ke mwen vle raple w, Bondye konte sou ou. Bondye konte sou ou, kèlkeswa nan fason ke ou ye, Bondye konte sou ou. Amen. Si w vire do bay Bondye, ebyen, ou p ap wè laglwa de Dye. Men depi w nan prezans Bondye, Bondye konte sou ou menm jan ke li te konte sou Pyè. Ya, Pastè Da, sa vle di, Bondye li menm, li toujou prè pou l travay avèk nou. Men sèlman li vle ke ou disponib, ou dispoze, ou vle. Depi ou vle, ou pa bezwen kòmsi, se pa paske Jezi p ap sèvi avèk moun ki gen konesans non, men pa panse kòmsi fò w ta gen konesans pase tout moun pou Jezi travay avè w. Paske pou wè apôtre Pyè la, li pa yon moun ki te save vrèman. Men li t ap enstwi pa Mèt la, li te kite Mèt la dirije lavi l. Sa vle di, kenpòt moun ki vle travay pou Bondye, depi ou kwè ke Jezi te mouri, l resisite pou ou, ou vle travay dèske Jezi pran w kòm yon disip pou bay nou bòn nouvèl la, depi w vle ale jiskobou, Jezi prale avè w. Men lesansyèl, fò w jwenn kè w, fò w jwenn volonte nan ou, se yon moun lè w di wi, wi se wi, non se non. Se sa k fè m renmen chan sa ki di, li pa t vin pou l kondane m, li pran pasyans avè m jouk yon jou m delivre pou tout. Sa vle di, Jezi pa t vin pou l kondane nou. Se sa k fè li pran pasyans avè nou, malgre defo nou, li pran pasyans avè nou. E ki fè yo di Pyè ke yo te ou avèk Jezi, sa vle di, vizaj Pyè, teni li, tanperaman l, yo wè li pa ta nenpòt moun. Kòmsi li wè yo pa menm jan avèk lòt moun, yo wè se yon moun ki t ap mache a Jezi vre. Sa vle di depi w ap mache a Jezi, vrèman frè m avèk sè m yo, yo ap wè sa, yo ap wè w gen sanblans Mèt la, langaj ou ap langaj Mèt la, konpòteman w ap konpòteman Mèt la. Sa vle di kenpòt kote Jezi ye, kenpòt kote w retwouve w, se pou yo wè w ou sanble avèk Kris. Pastè Das, kòman w ap konkli pou nou? Wi, e nou vle ankouraje chak moun ki gen Kris. Nan mitan eprèv, nan mitan sitiyasyon, nan mitan pa ka manje, nan mitan maladi, nan mitan pa ka peye kay, nan mitan dèt ou dwe nan bank, fè Jezi konfyans. Kiyès Jezi ye? Jezi ka fè mirak la. Menm jan l te fè mirak, li ba yo manje a, Jezi ka fè yon lòt pi gwo mirak pou ou pase sa. N ap ankouraje w rete nan Bondye, fè Bondye konfyans, Bondye konte sou ou e li p ap kite w tonbe. Ke Bondye beni w. Amen, amen. Ebyen nou te kontan pou nou avè w, pou nou kapab prezante w emisyon sa a. N ap jwenn yon emisyon konsa byento, yon lòt emisyon konsa. Pa bliye abòne avèk chanèl nou. E kòmantè w yo enpòtan pou nou, ankouraje lòt moun abòne epi pataje videyo nou yo. Nou renmen w nan non Jezi, kenbe pa moli, se te toujou fanmi sa a ki la pou sèvi w, rete nan fanmi Kris la e nou ede nou lapriyè, n ap ede w priye tou, an nou rete kònekte sou chanèl pa w la ki se Pro Jeune Mag. Nou renmen w nan non Jezi, kenbe pa moli.